Adriano, apa avan feyton an kòmanse ou pa di moun yo sa pou yo fè si yo ta renmen ankouraje bèl travay ke nap fè an? Pou nou ede fanmi an grandi pi plis, m ap mande nou pou nou toujou like videyo nou yo e abòne ak chanèl la si w poko fè sa. E konsa w ap ede fanmi an grandi pi plis e lè sa tou n ap plis ankouraje pou nou pote nouvèl epizòd pou ou pi rapid toujou. Merci mon chéri. Rele Jacques, fè l ouvè pòt lan paske sa se pa travay ou. Bonjou mesye. Men ou se Esmeralda pa vre? Sak gen la freo, janm te byen bezwenw la, m gon bagay m bezwen diskite avèw rapid la, ann ale, ann al nan jaden an. Pou yon fwa map mandew yon gran sèvis, evite pale de Esmeralda devan Chantal, tanpri baz. Kidonk, an gwo ou tou konfime m ke se Ismilada m toujou ap bliye a? Esmeralda ki la vre Adriano, paske m wè yo sanble anpil. Wi malerezman se li baz. Ou anraje wi man, pou gen kè ou pran fanm ou vin met anfas madanm ou. Wap jwe doub pakin bro, genlè nou met ansanm poun souse kòb Chantal yo. Avan w kouri agimante poukisa w pa mande m plis eksplikasyon pito? Ou pa menm ban m chans pou m fin eksplike w menm epi w gentan ap pale tenten. Humm, map tande w baz. Kisa Rodrigo tap di w la menm Esmeralda? Anyen k serye non madam, li te jis mande kòman m rele. E konsa nèg sa ye l toujou bezwen konn non moun li menm, pa okipe l non sèlman. Wi madam, ou pa bezwen enkyete w. Bon, ann travèse nan sal a manje a non pou n al tann mesye yo. Ou konnen deja baz, manzè pat janm konn si m te gen lajan vre, paske m te fè li kwè lekontrè jan ke m te di w la. Wi bro, m sonje w te eksplike m tout bagay sa yo. Men kounya sa k pase, kòman manzè fè tonbe la men ap travay antanke sèvant? Mwen te pwomèt li ke m vle ale pi lwen avè l annatandan li kontinye etid li. Men li menm tou menn se manti li ban mwen, li pa t janm di m ke se sèvant li ta pral fè. Se yè pandan m vin la menn m tonbe sou li, m tèlman sezi e depi menm yè a tou li refize pale avè m. E m sur ke li gentan kite m. A freo kounya m pa konn sa m pral fè non menn. Kenbe eskanp figi w monchè se gason w ye wi oh oh. Men ou pran nan zip zip vre wi baz. E pèmèt mwen di w sa baz, manzè ankò pi bèl an vrè ke jan w te montre m nan foto a wi menn. E jan w eksplike m nan, m deja wè ke li se yon fanm ki gen anpil kalite. Kalite pou kisa la menm baz? Wi baz, si ke li aksepte w san konnen si ou gen lajan menn, anplis li chèche yon fason pou li ede tèt li menn, se enpresyonan menn, se a felisite. Se domaj ke w pral pèdi yon fanm parèy menn, paske w konn avi pa m deja menn, nou pap dakò pèdi Chantal nan fanmi an pou li. Se sèl fason sa ou jwenn pou rekonfòte m man. Pa gen lechwa baz, pa gen lechwa menn, èske n ka kite Chantal pou li menn? Se Chantal ki sous fanmi an baz. Ann ale ok, lè m sot travay na gentan pale de sa nan telefòn. Sèlman sonje sa m di w. Kontwole bouch ou oswa m ap met sekrè ou yo nan lari tou. Oh, poukisa tout vyolans vèbal sa yo menn? Ou mèt kwè m man, m ap rete muet comme une tombe freo, mwen pwomèt ou sa baz. Bebe, menm si m ap fè kèlke jou absan, m pwomèt ou kou mwen fin inogire filyal lan ann Aruba, m ap vin jwenn ou osi vit ke posib. Dakò chérie, faites attention à toi et avec le bébé. Distans pou m vini, w ap gentan jwenn bebe nou an grandi nan vant mwen wi. Sèlman, m konnen w pa renmen fè manje, kou ou rive pran yon sèvant dakò, paske m p ap dakò bebe m nan gen yon pwoblèm alimantasyon akoz de ou menm. Ou menm tou cheri, erezman ke nou gen Esmeralda ki la k ap fè manje pou ou. Sèlman pou m pati an pa fè dezòd nan do m non cheri. Non, ou pa bezwen enkyete w pou mwen. Erezman ke papa m ap nan kay la avè w m ap on ti jan anpè. Sèlman m konnen w. Ok, deja mwen swete w yon bon vwayaj, fè m konnen lè ke ou rive, dakò? Chantal, lè a rive sou ou wi. Kòm ou konnen deja ke se Rodrigo ki pral depoze m nan ayewopò a pandan ke l ap tou ret tann papa m. Siman lè sa w ap gentan nan biwo w. M a rele w pita pou fè m pale ansanm avèk li, dakò? Dakò cheri, lè w rive w a rele m. Ann avanse pi devan paske m gon bagay an prive pou m pale ansanm avèk ou. Cheri, avan mwen ale, mwen vle w konfime m ke w tounen sou desizyon w nan e ke w ap bliye tout sa k te pase yo. Chantal, m te gentan pran desizyon an e m poko ka di w anyen. Men omwen pwomèt mwen ke w ap toujou kontinye al travay e sitou pa bliye jodi a ke gen yon konferans enpòtan nan antrepriz la. Fòk ou ta la pou patisipe, dakò? Ok, mwen pwomèt ou ke mwen ap la. Merci mon amour. Bon, ale non, Rodrigo ap tann ou nan machin nan epi m pa ta renmen w rate vòl la. Sa m pral fè kounya pou m ta evite Adriano nan kay sa? Bon, m ap antre anndan chanm mwen an, m ap take pòt la pou l al travay, m a soti. Kòman m ta fè la menm pou m ta pale a Esmeralda paske m wè l take pòt chanm li an? M konn sa m pral fè. M ap fè Jak demare machin mwen an, l ap panse mwen kale epi l ap soti. Oh mon Dieu, kisa m fè pou m merite tout sa? Sa fè dezyèm eksperyans mwen nan renmen, pouki mwen pa gen chans nan lanmou, pouki tout fado sa yo? Jis ede m efase lanmou mwen gen nan kè m pou li an, tanpri, paske mwen vle viv anpè. Bon, li ale, ban m al travay kounya. Jacques, se ou menm, antre non. Sa w ap fè la Adriano, e pa ou m tande ki soti ki t al travay lan? Esmeralda, padone m tanpri, se pa t janm entansyon pou m te ba w manti. Si m te fè l, se paske m te panse ke m t ap gentan aranje tout bagay avan li twò ta. Adriano, nou pa gen anyen pou n di ankò tande, al pran swen madanm ou ak pitit ou. Mwen renmen w Esmeralda, padone m tanpri. Anplis, se pa mòd de vi sa ke m te vle pou ou. Mwen te prè pou m te abandone tout bagay e retounen nan bat lavi jis pou m te ofri w yon pi meyè vi ak pitit mwen an ki nan vant ou an. Poukisa ou fè m sa Esmeralda, poukisa ou vin bourike kay moun? Ou panse ke mwen t ap renmen wè w nan kondisyon sa? An, ou panse ou ka fè m lamoral apre tout sa ou fin fè m yo? Tanpri, padone m Esmeralda. Ou rann ou kont nan kisa ou mete m Adriano, èske ou pran sans reyalite a jan ke li pwojte a? Èske vrèman ou konprann sa k ap pase la, en Adriano? Genlè se mwen ki fòl, ou di mwen sa m ap gade e tande yo se nan tèt mwen ke yo ye. Kisa m pral di matant mwen menm? Di m non, en Adriano? Mwen prè pou m avwe matant ou tout verite, e se si se mwen ki dwe l eksplikasyon, e m ap prè pou m aksepte tout reyaksyon li menm si sa pa ta an favè m. Paske l ap gen rezon, paske li renmen w e sansib pou bonè ou. Mwen pa mande w pou di matant mwen anyen, ankò mwens Chantal, jis tann mwen fin travay isi an, m ap fini pa disparèt nan vi ou. Pou le moman, jis fè kòmsi ou pa wè m e mwen tou m ap fè kòmsi mwen pa wè w nan kay lan. Men Esmeralda, écoute. Maintenant tu sors Adriano, mwen p ap pran pawòl nan men w ankò, swa ke w kite kizin nan oubyen mwen kite l pou ou. Bonne journée ma belle, pa bliye ke mwen renmen w. Nan konferans jodi a, nou pral soulve tout pwen ki ka pèmèt antrepriz ou ne fait que de progresser. Men avan sa, nou ta renmen pran des suggestions. Adriano, nou konnen deja ke ou menm ou genyen des grandes entreprises ki gentan sou pye. Èske ou ka pote yon sijesyon pou nou silvouplè? Adriano, tu es là? Oui, je suis là, je suis vraiment désolée. Mwen p ap ka rete, je dois partir. Mwen gen yon bagay ke m sipoze fè kounya. Mwen p ap ka rete non bo papa, paske manman m ap tann mwen nan biznis lan, fòk mwen ale kounya. Pa gen pwoblèm fiston, mwen gentan nan kay lan. Ban m rele sèvant lan pou ou, si ke ou ta bezwen yon bagay l ap ka sèvi ou. Esmeralda? Wi, mesye Rodrigo. M ap prezante w papa Chantal, mwen mwen p ap ka rete. M ap kite w pale ansanm avèk li, e si li bezwen yon bagay w a sèvi li pou mwen. Bonjou mesye, ou oke? O, eskize, rega ou tèlman fè m sonje yon moun, se kòmsi mwen wè se li ki te devan m nan. Kòm ou konnen deja, mwen se papa Chantal, an gwo mwen se pè adoptif li, e non pa mwen se Loutchie. Si w vle, kòm dabitid, yo rele m pè Loutchie. Bienvenue à vous père Loutchie. W ap eskize m wi, mwen pral prepare yon bagay rapid pou w ka manje. Ou kwè se li ki ta sou foto a, m pa kwè se li. Ouf, m toujou ap met pil ide nan tèt mwen, men si m ta retwouve ke jan m wè yo sanble a se li menm tou bon, sanble se bagay sa k t ap touye m pi vit. Pè Loutchie, manje a sèvi wi, si w bezwen yon lòt bagay wa fè m konnen. Dakò, e avan m bliye ban m tou di w ke lè bofis mwen vini, di l ke n ap pale demen paske mwen vrèman fatige, mwen p ap ka rete pou m ta tann li. Dakò mesye Loutchie, mwen swete w pase yon bòn nwi. Waw! Jan tèt m ap fè m mal la, m ap oblije bwè detwa somnifè pou m dòmi, sinon m ap pase nwit la san somèy. Patwon, patwon! Sa w genyen Jak? Se Esmeralda wi, dam k ap travay isi a. Li kite yon nouvèl pou m ba ou. Ebyen pale non Jak, m ap koute w. Li te di pou m di w ke bon papa w vini e ke li te di ke n ap pale demen si Dye ve paske li vrèman fatige. Mwen te di pou li te di w sa, li pa t vle, li te ensiste se mwen ki pou di w sa, men m pa konn poukisa. Ebyen dakò Jak, vini pou ka tou al montre m kamera ki bay nan chanm sèvant yo. Men ni wi patwon. Dakò Jak, ou mèt kite m pou kò m si m bezwen w talè m a rele w, pa rete lwen. Waw Esmeralda, t'es encore plus belle quand tu dors. Avan mwen te panse se oksijèn sèlman ki ka koz yon moun respire byen, men mwen fini pa rann mwen kont ke menm santiman ou gen pou yon moun ka koz sa. E menm rann ou sifoke li depan de jan ou renifle l'air ke l ap pwokire w lan. Si sèlman li te posib nan moman sa, mwen t ap fè ou konnen ke ou menm ak bebe sa ki nan vant ou an, se meyè oksijèn ke mwen genyen. Jak, kote ou? Men mwen wi patwon. Al achte yon boutèy kleren ak detwa sigarèt pou mwen. Sa ou fè sigarèt la patwon, kwè m konnen ou pa konn fimen. Jak, yo peye w isi a pou travay oubyen pou poze kesyon? Ok patwon, mwen pral fè sa w di a kounya, m ap vini, mwen pral achte l. Oh, kòman fè nan lè sa Esmeralda poko leve? Si pè Loutche ta rann kont sa l ap tou revoke l wi. Jan misye s on moun ki bawòk, sa m ta fè la? M oblije fè manje a pou li avan m al travay wi, pa gen lechwa non. Bonjou pè Loutche. Bonjou Esmeralda, mwen te vrèman kontan pou manje a wi, manje a vrèman delisye. De ki manje w ap pale a? Manje ke w te fè pou mwen maten an. Euh, ok. Bonjou madam Suzy, ou anfòm? Wi, sa va Adriano. Esmeralda pa la non si tout fwa se li ke w ta gen bezwen. Non madam Suzy, se ou menm ke m te bezwen. Mwen te gen yon bagay ijan pou m te diskite ansanm avè w, mwen te rele w pou mwen konn si w lakay ou an pou mwen te ka pase kote w. Ebyen dakò Adriano, mwen lakay mwen an, m ap tann ou. Dakò madam Suzy, mwen gentan nan wout, mwen prèske rive. Bonjou Adriano, ça va? Wi madam, ça va. Mwen gen yon bagay trè ijan pou m pale ansanm avè w. Ebyen ann antre non pou n pale. Mwen santi gen yon bagay ki pa oke, pale avè m, kisa ki pase, ou gen yon bagay ak Esmeralda, Adriano? Mwen t ap twouve sa lèd anpil si gen bagay pou ta aprann san se pa mwen ki ta pale w de sa avan Tati. Ou kòmanse fè m enkyè wi, pale non Adriano. Anfèt, o mon Dye, mwen pa wè kote pou m kòmanse. Tanpri, pale avè m non Adriano, ou vrèman fè kè m kase wi. Se Esmeralda ki dekouvri ke m te deja gen yon moun nan vi m Tati. Hein, kisa? Kisa w di m la?